Hello guys, kòman nou ye? Nou konn se Gaby 25. Mwen salye tout moun nan videyo jodi a. Ok guys, nan videyo jodi a nou vin pale w de 10 building ki pi gwo nan lemond, sa yo rele gratyèl yo. Jodi a n ap pote 10 pou ou nan videyo sa guys. Swiv avè m pou w ka konn. Ok guys, dizyèm building nan ki se CITIC Tower ki sitiye l nan vil Peken nan peyi Lachin. Building sa a mezire 528 mèt de wotè, sa vle di se dizyèm building ki pi wo nan mond la. Nevyèm building nan ki se Tianheng CTF Finance Center ki se nevyèm building ki pi wo nan mond la avèk 530 mèt de wotè. Sa vle di si w pat konnen guys, ou fèk konnen. Pataje, abòne pou w ka konnen plis toujou. Guys, uityèm building nan ki se CTF Finance Center Guangzhou ki se uityèm building ki pi wo nan mond la avèk 530 mèt de wotè, sa vle di building sa a li plase an uityèm pozisyon guys. Guys, setyèm building nan ki se One World Trade Center ki nan vil New York nan peyi Lèzetazini ki plase an setyèm pozisyon avèk 546 mèt de wotè e li genyen 110 etaj. Ok guys, sizyèm building nan ki se Lotte World Tower Seoul ki se sizyèm building ki pi wo nan mond la avèk 556 mèt de wotè. Se sak fè li plase an sizyèm pozisyon nan 10 building ki pi wo nan mond la, sa nou rele gratyèl yo guys. Si w pat konnen ou fèk konnen, pataje pou w ka konnen plis toujou. Ok guys, senkyèm building nan ki se Goldin Finance 117 nan vil Tianjin nan peyi Lachin. Building sa a li plase an senkyèm pozisyon avèk yon wotè de 597 mèt, se sak fè li se senkyèm building ki pi wo nan mond la. Ok guys, katriyèm building nan ki se Ping An Finance Center ki nan vil Zhejiang nan peyi Lachin, li plase an katriyèm pozisyon pa rapò avèk wotè li genyen ki se 599 mèt de wotè, se sak fè li plase an katriyèm pozisyon nan 10 building ki pi wo, sa nou rele gratyèl yo nan mond la guys. Twazyèm building nan ki se Abraj Al Bait nan vil La Mecca nan peyi Arabi Sawoudit. Building sa plase an twazyèm pozisyon pa rapò avèk wotè li genyen nan 10 building ki pi gwo nan mond la, ki se 601 mèt de wotè, se sak fè li plase guys. Dezyèm building nan ki se Tour de Shanghai nan vil Shanghai nan peyi Lachin. Building sa a plase an dezyèm pozisyon pa rapò avèk wotè li genyen nan 10 building ki pi wo yo ki se 632 mèt de wotè, se sak fè li plase an dezyèm pozisyon guys. Si w pat konnen ou fèk konnen guys. Ok guys, premye building nan ki se Burj Khalifa nan vil Dubai nan peyi Qatar. Building sa a li plase an premye pozisyon pa rapò avèk wotè li genyen nan mond la. Se sak fè li an premye avèk 828 mèt de wotè. Se sak fè building sa a se premye building ki pi wo nan mond la. Si w pat konnen, ou fèk konnen guys, pataje, kòmante e pou ka konnen plis toujou. Toujou abòne avè nou si w potko abòne pou ka konnen, pou ka toujou jwenn tout dènye videyo nou lage yo guys. N ap di mèsi a tout moun ki te gade, ki te pataje. Tchaw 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 pou yon lòt videyo.